Jodi s on bèl istwa pou tout sa k sanble k afiche. Pou sa ki nan lapenn, dezespere, menm domaje. K ap fè tout sa w te fè ki p ap janm vrèman kab rive. Yo imilye, bliye, maltrete e menm masakre. Non, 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 yo pa koupab. Oh, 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 oh. Non, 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 yo pa koupab. Oh, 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 oh. Lavi te bay espwa ak tout sa ki te dezespwa. Menm lè ke lamizè pran chè, nou toujou reziste. Si toutfwa w vle lapè, di m pouki ou pa abandone. Ou vizaje milyon e w rann tout moun an dezinyon. Non, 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 pa santimantal. Oh, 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 oh. Non, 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 pa santimantal. Oh, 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 oh. Lamizè plante drapo ka malere, dlo nan je. Yo koule paske yo bouke, se lavi. Se sa yo pran kouraj, yo di lavi chè. Mizè pou yo. Frantz? Non, se pa Frantz, se Robert. Ah, Robert. M kontan rekonèt ou. Mesye! Gad jan moun sanble ansanm avèk mwen. Oh! M konn sa souvan. Vrèman? Anpil moun ki toujou panse m sanble avèk yon moun ke yo rekonèt. Bon. Ok. Nou tout se frè nou ye. Nou sanble. Oh, ou fè m etone wi. Poukisa? Jan moun ap gad tankou moun nou rekonèt deja. Non, men sa pase m jis twonpe mwen, m wè sanble avèk moun ke m rekonèt, se sa wi. Sa rive souvan cheri, sa rive souvan. Ok. M toujou jwenn sa. Wi, sa toujou. Ebyen se mari m, se li menm k ap pale w de li yè la. Ah, se Robert? Ok. Donk, Robert, m panse ke jan mari w t ap di w lan, ou gentan konn non deja, li se Sasou. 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 Ok, ok, ok. Ki mennaj ou pito sòti pou kont ou? Pitit o! Cheri, ou mèt tou pran pou mari maryaj la. Wi. M ap gon bèl mari. Kòm se pa gason k chwazi bagay sa, ou pa di montre m li. Nòmalman, nou t ap gon bèl mari. Sa l te ye? Pitit o, se bagay m pa ka konprann. Tande m pa ka konprann. Men franchman, m ap mande sa k pase. Eh wi. Medam, eskize m, m ap ka ede nou. M konn devwa yon moun, se kounye a m chanje sa. Men cheri, te konte di w ap dòmi. Mwen al rekouri sou mwen, m p ap kapab cheri, m p ap ba w manti, m p ap kapab. Sa w fè m konsa, Robert? Kote, kote, medam yo, kote timoun yo? Y ap dòmi nan chanm, y ap dòmi. Non, ale leve l pou mwen. Kote, kote? Kòman w ka leve l? Se timoun nan dòmi non. M p ap ka rete, gade. Samouray! Ooh, Mabouin, di m non, apre sa tout bagay ok ma chérie? Wi, tout bagay ok, kòkò. Men kisa l gen la? M pa konnen paske te di l ap dòmi, apre sa. Salut, au revoir. Au revoir chérie. Bye bye. Bye bye chérie. Mabouin, n ap pale, ok? Dakò. Wi. Bon, m pa konprann. E pa li ale? M byen kontan tou pitit. Sa m vle dòmi la. Seryezman? Se te sa yon sèl foli maryaj. Enhen. Wi. Mabouin, fò pa fè sa non. Ou pa renmen moun nan. Pa manje lajan l. Si w pa renmen moun nan, pa pran lajan l. Poukisa w ap fè sa? Ou prè pou marye avè l vre? Mwen pral marye avè l sa la. M fin dechouke l mwen mwen Ah, e sa m ap di, e sa m ap di. Ranje kò w, pran tout ti sa l genyen pitit. Tout nèt, pa kite pou li. Non, jamè. Jan de moun sa yo se sa w fè yo. Wi. Kòman, ki jan de moun kòman? Non, lè w wè konsa w pa renmen moun nan konsa, ou konprann, ou konprann sa m ap di an. Deja w t wè ki jan l te ye, kòman l te ye. Li pa move moun non. An, li pa move moun? Non. Ok. Men m pa prè pou m fè vi m a yon moun tankou l. Li se gen tankou stil nèg m bezwen an, li pa stil nèg sa. Ah, ok, ok, ok. Men sa w panse si w ta eseye travay avè l tou? Mwen m ap ri. Bon. An men, bon, sa m. m ka di w si gon bagay w ap chèche, oubyen gon bagay ou bezwen, pran sa w bezwen, pitit ou ale, paske bagay yo konsa wi. Men di m non, kisa John di w de sa? Se kiyès? Pwoblèm Ken. Antre. Bonswa, bòs mwen. Chita. Rezon k make prezans ou jodi a, mwen vle w enfiltre nan baz Koutcha pou konn tout sa misye ap regle. Paske misye konn anpil enfòmasyon de mwen. M sòti misye konnen. M antre misye konnen. M vle konn a kilè misye manje. Sa l manje, kilè l dòmi, e menm kaka m vle konn a kilè misye al kaka. Pwoblèm misye ap jere ansanm avè m nan pa pwoblèm sa m konnen an. Èske w ka ban m misyon sa a? Sa se yon jwèt li ye, bòs mwen. Ou wè moun ki refere m an, si l konnen l pa t ka fè l, li pa t ap refere m an. Paske misye poko konn kiyès ki rele Marim nan. Humm. Baz, pa fè m kaka sa ankò tande frè. Èske w tande sa m di w la? Yo granmoun, yon kou misye fè nou rate la menm. Misye tankou yon egare, misye annik pase, li met moun yo sou kou men moun yo annik ou konnen entèlijan yo ye kounya nan peyi sa baz. Yo moun yo gentan file baz. Yo m pa nan kaka sa tande baz, fò m manje baz. Oh. An palan de sa, ou bliye m? Humm. M ap ba w mwatye. Aprè misyon an m ap ba w rès la. Mache konkli. M ap ranje tout bagay pou ou. Ok. Ou pa raple w de mwen menm? Ou pa sonje kou w te fè a, lè w t ap vòlò variz demwazèl la? E mwen menm wi, lè m te teke pye w la. Shit man, ou bliye man! M pral fè w sonje. Se kiyès silvouplè? Sasou. Se kiyès ou te bezwen? Frantz. Frantz? Dat m pase va non sa. Wobye se Sasou. Ah ok ok dakò. Sasou! Sa k genyen? Kanpe, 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 kenbe l pou ou. Kenbe l pou ou, kenbe l pou ou. Ti jwèt sa w ap jwe la m konnen l. Ki jwèt cheri? Ti jwèt sa w ap jwe avè m nan la m konnen l. Sipriz ou fè m avanyè a m sezi wi. Ki sipriz m fè w avanyè? Bon m fè tout mwayen posib pou m rele w sou telefòn ansyen nimewo a m pa jwenn ou sou li. Ou pa t ka jwenn mwen sou li, kòman pou ta fè jwenn mwen sou li? Poukisa w pa t kreye yon mwayen ou te file nimewo ban mwen pou m te ka rele w pou m te ka cheri? E pa mwayen nesesè m kreye l pandan 5 an. 5 an! Se eta sa w ye? Pa di m se Mabrin ki ba w enfòmasyon an la non. Ah! Ou t ap renmen Mabrin ki pou ban m enfòmasyon an? Ebyen non! Mwen chèche. Ou pa bezwen wè de bèl mwen. Ok? Ou pa bezwen wè nan sa. Sa pa enpòtan pou ou. Si sa te enpòtan pou ou, ou pa t ap janm reyaji jan w reyaji an. Kòman m reyaji, Sassou? An, ou pa wè kòman w reyaji? Ou pwomèt mwen maryaj, biznis pou nou fè ansanm, tout pwojè nou te gen ansanm yo, ou kraze yo tout. Alepòk ou pa te enterese, cheri. An, alepòk mwen pa te enterese, nou t ap gentan fè tout bagay sa yo. Epi ou oze w ankò, ou di m konsa dènyèman m ap pale a Mabrin, ou di m konsa, o wi, Pou ou ofri Mabrin maryaj, ou di pou Mabrin chwazi m kòm marenn. Bon, ou pa te enterese ou menm ou fon lòt moun wi. An, ou nan ou mande pou li pran m kòm marenn. Marenn kisa? E alò, pa t ap renmen marenn nan? Marenn kisa? Marenn kiyès? Marenn ou? Ah, cheri. Ou poko konn avèk kiyès mwen ka fè. Ou konnen m sezi wè. Ou poko, ban m di w, ou sezi wè. Chita pou n regle sa. N ka Chita pou kisa? Chita pou kisa? An, chita? Pa gen pwoblèm, kòm e lakay ou m vini, m bezwen pale avè w, m ap chita. Kisa w vle fè menm? Kisa m vle fè? M vle pale yon bagay ki byen detèmine ansanm avè w. Se swa w dakò oubyen pitit fi w la cheri. W a konn sa w ap fè avè l? M panse, m kwè ke w renmen pitit sa anpil, pa vre? Se de se de. Kiyès ki aprann ou bagay pitit fi sa? Ah! Ou sezi. M pa vin deranje w la, m tèlman fatige. Moun ki konnen, konn fè yon bagay nan kay la. Lè konsa mwen, m panse m ap dòmi la. Ou ya menm nan lari. Kòman nan lari a? E pa anndan lakay mwen ye la? A pitit ou pa konprann oh oh. Èske manman w konnen m anndan lakay ou a la? Ah, ou sa m konnen? E Jude? Ou konprann byen pitit, m pa sa mwen avè w la wi. Bon pitit, an palan de sa, kote w te jwenn avèk mesye sa? Ki mesye? Sa k te vin la avèk pil nèg a zam li yo. Ah! Jude pitit, jou sa, mouda m ap koupe klou wi. Lè m t ap pran pòz wa, m pè pase nou wi. Pitit, m tèlman tranble, m poko janm sezi konsa. Met fanm nan fanm mwen. M te montre misye m pa pè l. Lè w nan won se danse w danse l wi, ou pa ba l legen. Men w gen kran tou ou menm. Humm e pa mwen ki gen kran a se koutin w an. Ou pa t wè jan manmzèl gen kran? Depi sou kote m te rankontre l la tou. Kòman? Wi m gen bagay m pale avè w. Ou kontan m kontan wè w lè m tande mwen e bagay stupid w ap fè cheri. E ou kontan wè m? Ou te rekonèt mwen? Pale non bebe, di m sa w ap di non. Wi, m vin kote w pou m pale ansanm avèk ou, pou m fè w konnen pandan tout tan sa ou fè la, pandan 5 an sa yo, M vin la pou m ka rekipere tan m yo. Ki tan? Ki tan? An 5 an ou fè m pèdi yo. 5 an. 5 an. M vin la pou m pale avè w. M tande w pral marye avèk Mabrin. M gon sèl pawòl pou m di w. E jalouzi w ap fè la cheri? Oh! Jalouzi. Di m sa w ap di m nan. Jalouzi m ap fè? Di m sa w ap di. Si se jalouzi m t ap fè, li t ap bon pou ou wi. M vle tande w, m vle tande w. Li t ap bon pou ou. Anpil. Ban m di w yon bagay. Ou wè Sasou ke w te konnen an? Sa fè trè lontan li pa egziste ankò. E se si menm mwen m ap chèche Sasou sa m pa wè l. M vin la pou m fè w konnen, maryaj sa m tande w gen ansanm avèk Mabrin nan, se swa li kraze, se mwen k pran plas lan, oubyen ou chwazi yon lòt pati, m pa konn sa w ap chwazi a. Ki lòt pati cheri, m pa gen pwoblèm non, mwen m di w bagay, m te pwomèt ou maryaj deja, ou pa t enterese, so m ba w lòt fi non. Ou ba w lòt fi? Ou ba w lòt fi? Sa fè m plezi gason m. Si w ap negosye yon lòt bagay, negosye yon lòt bagay, men pa fè kraze maryaj la, l ap difisil. An, l ap difisil pou kraze maryaj la? Ou konnen cheri m pa ka ba w manti, nou, m konnen w depi lontan. An, ok, enben ban m di w yon bagay. Se swa, si w pa dakò pou kraze maryaj lan, se swa w ban mwen 250 mil dola. M pa konprann. Oh. Te kwè w prezante m li kòm kouzin ou? An pitit. Anfèt, m vle pale de kote l soti an. Men Jude, m pa konprann Jude. Paske w vini lakay mwen ansanm avèk demwazèl lan, ou di m se kouzin ou, kounye a jounen jodi an pou w ap di m konsa kote w te kwaze l lan. Jude, m pa ta swete w ban m manti. Ok. E zanmi m ou ye deja Mabrin, m pa ka ba w manti. Dayè m te deja anvi ba w verite a paske m pa t santi m alèz. Dènye transfè ke manman m te fè pou mwen an, m te jwenn demwazèl la nan bank lan. M pa konnen si se nimewo l ki te gen pwoblèm vrèman oubyen si se te blòf li, epi li te gen pwoblèm kòb machin pou l retounen lakay li. Kòm ou konnen deja, mwen se yon fi ki gen kè sansib, m foure men m nan bous mwen, m ba l kòb machin, li te tou gen nimewo telefòn mwen, nou toujou rete an kontak. Nan pale, li vin ap di m ke li se kouzin mwen de lwen, li toujou ap rele m kouzin, m ap rele l kouzin, li toujou di m, nenpòt kote ke mwen pase ansanm avè l, pou m toujou prezante l antanke kouzin mwen. Ou jis asepte. Ah, ou konnen, lè moun ap rele m nim nim nim, m pa sipòte sa. Jude! Menm ke ou pa gen anpil laj, men ou ase konprann nan ki peyi w ap viv. Ou pa konn kiyès moun moun nan ye vrèman. Sa w di a trè difisil. M te pwomèt ou maryaj deja, ou pa t enterese, m ofri yon lòt fi kounye a fi enterese, m p ap ka kraze. Fè yon lòt negosyasyon, sa m p ap ka fè l. Oh! Sa m di w la e sa wi. A kisa w pale la? Abitye avè m. A kisa w pale konsa? A cheri poze non, di sa k enpòtan pou ou a mwen. An, di sa k enpòtan pou mwen? Ou fè m konnen w p ap ka kraze maryaj ou menm a Mabrin nan? Se vre. Li pi bon toujou si w p ap ka kraze maryaj ou avèk Mabrin nan. Mwen di w sa. Se swa ke, kòm ou di w pa ka kraze maryaj ou menm avèk Mabrin nan, w ap ban m 250 mil dola. Oh oh. Sa w gen? Pou sa tout kòb sa? Pou sa tout kòb sa? Ou ka toujou pa bay li si w vle. Li pa yon fòt pou bay li non. Ou ka pa bay li. Oh! Demwazèl ou an bèl wi. W a fè m konnen sa w deside. Sa w genyen? Kòman w fè konnen? Kòman w fè konnen m wè demwazèl? Oh. Monchè, koze pa chita. E dezyèm bagay m ap aprann. Ou enfòme byen? An wi. M konn kiyès ou ye fò m ta enfòme de ou. M konn ti jwèt w ap jwe la. M konnen l pran pòz, al pale a Mabrin. M tande Mabrin t ap pale bagay biznis. Ki biznis? Ou gen biznis? Gade, pa kite jalouzi la rive twò lwen tande. N ap diskite bagay pa nou, pa nan site non pitit fi m demwazèl. Pa antre la. E vre? Non. Oh, m pa ka felisite w pou pitit ou an? E m konnen li enpòtan pou ou e Ou pa gen anyen ou t ap di ankò, ou pa gen okenn bagay ou t ap di ankò? Non, tout sa m t ap di a deja wi. 250 000 dola, ou kanpe dan di bagay sa. Dan. Reyèlman Mabrin fè yon gwo erè, ou vrèman gen rezon. Jude, èske w te konnen demwazèl sa te vin lakay mwen yon jou swa? Non, m pa okouran de bagay sa. Ebyen pitit, pandan m a Robert, li vin parèt. Epi, li tonbe gade Robert, Robert tonbe gade l, ou ta di moun ki konnen depi lontan. Oh oh! Wi. Mwen diw sa ankò Sasou, kòb sa twòp, ou pa sou negosyasyon. Ok? Lè se kontak ou, se ou map rele w, nap pale, nap negosye yon lòt fason. Paske mwen renmen w toujou ok. Banm di w yon pawòl, mwen eksplike w sa menm konbyen fwa. Mwen pa gen negosyasyon map fè map fè avè w ankò, mwen pa gen nimewo map kite. Dayè, 250 000 dola se yon jwèt, m konnen w ka bay tout biznis ou yo. Epitou, pa fè sousi, ti pitit ou la, de je nan tèt ou li ye. Vin ba nou, pa, pa, pa ale konsa. Sa k ye? Kòman l gade ou bèl la? Oh wi pitit. Moun sa yo tonbe gade apre sa m tande youn pa rekonèt lòt. Tèt chaje, kòman yo gade an? Oh, si w wè tout. Fò w ta la pou w wè jan moun sa yo gade. E apre m tande youn pa rekonèt lòt, tou senpleman li wè Robert sanble a yon moun li konèt, yon bagay konsa. Humm, ou pa janm konnen. Humm. An palan de Robert, kòman mesye ki te vin lakay ou a rele ankò, sa ki t ansanm avèk pil nèg a zam yo? Pastè sak pase? Bon, patwon, nou anfòm wi. Ki pwoblèm ou genyen menm? Bon, depi lontan mwen wè w se yon nèg m renmen wè w anpil epi jan w bouje, jan w fonksyone menn, depi lontan m di m ta renmen travay avè w. Ok. Men jan de travay mwen fè yo, m pa pran nenpòt moun non. Kòman patwon? M pa pran nenpòt moun, jan de bras m ap regle yo, m pa ka pran nenpòt moun. Fò m abitye avè w. Kòm ou menm gen lontan m konn wè w tou, m ap swiv ou, m gen kontwòl ou. M vle konprann kiyès ou ye men kanmenm si se voye w voye w, w ap jwenn wi. Tande non Sasoo, ou ale gade ou bliye telefòn nan, pa wè sa. Oh oh, m bliye sa wi. M di w bagay, m konprann bagay yon lòt jan. Met chita bebe, chita. M konprann bagay yon lòt jan. Kounya, m konprann bagay yon lòt jan cheri. Sa vle di, so, m deside pou bay kòb la. Oh, se byen. M pa di m ap ba w 250 000, men m ap fè tout mwayen posib mwen renmen w ba w kòb la an de tranch. M pa gen pwoblèm avèk sa. Paske mwen renmen w pa sou jan de bagay sa yo. Non, m pa sou sa ditou. Sa vle di, so, finalman ou pa sou negosyasyon, ou pa sou bagay la ankò, wi? Non, pou sa Se sou bagay kòb ou ye. Efektivman, m di w sa deja sa m ap fè a. Men m konnen tou w se yon moun ki trè entèlijan, donk w ap konprann reyalite a. Mon frè, se jan m di w lan. Si se voye yo voye w, w ap jwenn pou pote ni nan lanfè, ni nan paradi. Paske mwen menm, m pa jwe. Sa w deside? Ou pa reponn non. Patwon, nenpòt sa w, nenpòt sèvis ou bezwen m ba ou a, m ap fè yo tout ba ou. Ok, fè yon ti tann mwen, m ap fè yon apèl la. Kèt nèg pa janm ka jwenn manzè non. M ap fè yon dezyèm fwa. E pafwa, m konn voye mesaj, m jwenn mesaj li yo, kounye a m pa jwenn anyen menm. Yon twazyèm fwa m ap fè l ankò, si m pa jwenn li, m ap konn sa pou m fè. M ap fè l yon twazyèm fwa. Mwen twouve sa biza kòman manmzèl fè nan konvèsasyon ansanm avèk Scoutcha. Antouka menm mwen m pa ka di yon bagay, genlè n ap pale de sa yon lòt jou paske kounye la fin tan l, epi tou mwen m pa menm kontinye Jude, fò m konnen paske manmzèl vin lakay mwen. Sa son bagay pou n chache kounye a nou 2 paske mwen menm mwen pa konn repons lan. Ok, kot manmzèl? M pa gen kontwòl depi kèlke jou. Kèt! Kòm li fin ta, ou mèt ale. Demen si Dye vle m ap tann ou fò n regle sa. Ebyen ok baby. Al mete m nan wout. Ah, Jude tèlman fatige. Epi m vin panike la tou ak bagay ti fanm sa men mwen pa menm konnen kiyès li ye vrèman ki antre lakay nou an. Waw! Son bagay, m ale pi atè la chache. Pa mete w devan.